Ey, kanpe la pa landjèz. Sa ou te di manman m nan, i peye w pou sa? Kisa w gen la? W ap mache fè landjèz sou mwen, lè w fin w ap mande, w ap di kisa ye la. Ou wè si manman m te gen malè, li te leve men sou mwen lòt jou, ou t ap wè sa m t ap fè w tande. Landjèz fèzè. Epi ban m di w, wè jou m kwaze ak ou lakay m, M ap voye yon vaz pipi nan vizaj ou. M konnen se yon sanwont ou ye, w ap tounen ankò. Bon, bon m di w yon bagay menm ou menm la. Limena w ye? Ou pa wè limena yo nan lari yo? Sa se kenò. Ou pa wè gran zong, moun sa yo deja fin gen kòb. Ou vin malerèz ou gen foli limena. Bon, kisa w ye? Ou wè tout sa w ap di la? Dòmi m poko mete nan je w ki fè w ap pale la toujou. Ou mete dòmi nan je. E moun sa w ap mete dòmi nan je moun nan? Antouka wè, kit ou pale, kit ou pa pale, menm si manman w te joure, m ap toujou di koze. Nenpòt kote m wè ki pa nòmal, m ap toujou di manman w sa. Ebyen, m ap voye yon vaz pise nan vizaj ou. Gade. Sanwont. Chè. Nou ba nan kanmenm ba la avan de. Moun, yon timoun fi nou ye. Timoun 2000. Se timoun 2000 pou m te ye menm wi. Sanwont, n ap kwaze tande. M ap tiye w. Gade kote m ta pral mouri, gade kote. Mezanmi. Si m pa konn kouri la, m te ka mouri wi. Bondye pi fò. Bondye pi fò. Bonswa madam. Bonswa jèn nonm. Mwen la wi. M wè w ap pale sèl, kisa w genyen? Yon sezisman m sot pran konsa. Sa k pase? Mwen te bezwen pran li. Waw m panse ke e bon bagay m ta sipoze di w paske Manmi an te di m fò m panse pou m fini etid mwen avan. E vre? Waw men sa ret nan kè m. M pa ka atann ankò. Sa w vle di m pa la? M pa konprann franchman. Ou pa timoun piti. M swete w konprann. Chè se yon demwazèl. Tèlman renmen demwazèl la. Ou konn bagay yo kòman yo ye. Tout pale m pale ak demwazèl la petèt li pa janm chwazi obsève m. Ou konprann? Pandan m wè li pa obsève m, men m te gon patnè m, nou alèz. Men m poko te janm konnen se te bòkò l ye non. Se an ka de dyalòg nou, m vin aprann se yon bòkò l ye. Li fè yon bagay pou mwen. M make fi a. Li te di m bon n ap fè yon 2 semèn konsa. Brit sou kou, menm yon semèn bagay la poko gen. Fi a ban m do. Pandan fi a ban m do kounye a, mwen menm m ap pase nan lari, m ap fè ti lè senpa paske m gen anpil pwoblèm. M vin kontak bòkò a epi m ap pale ak li. Pandan n ap pale, pale, epi m di s on bòkò ki sal. Li lonje men l konsa. M pa konnen bagay sa yo. Li lonje men l. Li just fè jès la. Mouchwa vin nan men l. Plop, li disparèt devan. M pa konprann, m pa konprann. Fè m pi, mete m pi klè toujou, m pa konprann. Bon m di w, ou pa remake pandan w nan klas la, ou gen yon rega sou ou? Bon, valè moun ki nan sal sa yo, kote sèl moun te ka wè k ap gade m nan? Gen moun nan sal la m pa wè, ki m pa konn tou m pa wè. Ou konnen ke m pa di sa ou menm. De ki fason? M ap vini dwat paske laj kòmanse ap monte jis m kwè ke pa gen timoun ankò. Si w nan menm klas avè m, m anvi di w yon bagay. Se vre, sa m anvi di w la, sa ka pa, sa ka rive Santiman m pati pou ou, men ou menm e pa konsa l ye. Waw. Anfèt, ou se yon moun, ou se inik moun nan sal la ki fè tèt mwen pati e lè m ap travay, si m pa pran bon sans mwen, m p ap ka travay. Ou la lontan? Non, pa twò. Ok. Sensèman, mwen menm ansanm avè w nou p ap ka ansanm ankò non. Paske ou pa gen ase mwayen pou ede m. Paran m pa gen ase mwayen. Gen bagay m ap bezwen m p ap ka ansanm avè w. Dam sa p ap janm pa vin kote m mesye. Kouman li fè konnen se la m? Tèlman sezi. M te ka pèdi vi w wi pitit. M pa menm, bon m pa konn sa l ap fè aprè pase jan m wè l fè mouvman sa la m pa konn sa l ap fè. M tèlman sezi. Jèn timoun ou ye. Kote w soti w al tonbe nan jan de istwa sa yo? Madam, m pa ka kache w. E ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. M pa ka kache santiman m. M pa konn kote sa rive, kote sa soti rive jiske la. M pa konn kòman mwen wè fi sa ankò non. M pa kwè nan ki te ka kite yon lòt moun ki soti byen lwen ki vin ansanm avè w. E vre. Ou konnen mwen non. Non, men mwen di la ou fè m sezi. Se pou sa ou t ap di m tout detay sa yo? Pwofesè a menm la menm. Waw. Lè nou gen anpil tan depi n ap soufri ansanm, bagay poukisa w oblije vin konsa? Se vre m lekòl m poko fini etid mwen, m poko ka al chache travay pou m kapab ede w. Sa w ap di m nan yo pa konsène m anyen. Ou jwenn travay la deja? Ebyen wè nou p ap ka ansanm. Bonswa kouzen. Oh bonswa kòman w ye? Pa mal. E ou menm? M byen wi. Mwen gentan wè w wi. W t ap vin kote m. Se sa k fè m rete la. M manke ale. Fò pil wout anvan m rive la wi. Konnen sa fò mache. Wi si se pou sa. Sa m ta vin di w, travay la mache. Epi sa fè m plezi anpil, m renmen lè yon moun ban w yon mo, menm lè m soufri, men sa mache trè rapid tou wi. Kisa pou m ba w paske sa mache? M fè sa pou ou gratis, ou pa bezwen peye m. Oh, mèsi. Men, sèl sa m vle w fè, se pou kenbe bouch ou. Sonje m te fè yon travay pou ou. Ou te fè m gate maji ti patnè a. Pa bat pou sa soti nan lari menm. Ou wè si sa soti nan lari, w ap viktim. Se pa mwen k ap viktim ou non, w ap viktim. M pa konn. Wè pitit gason m, konsèy m te ka ba w, timoun m te pase laj jèn pou m ka konprann santiman. M te renmen oparavan lè m te nan laj ou. Ok, m ka konprann wi. Konsèy mwen m ka ba w pitit gason m, depi ou renmen yon moun, ou wè tout sa w fè, moun nan pa janm sou ba w, ba l vag. Paske ban m di w, ou ka jwenn yon lòt moun ki renmen w. S on granmoun mwen ye. Mwen gen 2 pitit. Sa vle di m ka ba w yon konsèy. Wè kote w ap mete tèt ou an, li pa bon ditou. M pa konn sa pou m fè menm. Anfèt, jis m renmen pou m fè vi m. M pa panse ke sa gen pwoblèm ladan l. Di yon bagay. Se pa paske m pa t ka konprann ou sa w te di m yo non. Si se pou konprann ou, m te konprann ou e m tande w. Men m gen ti pwoblèm, mwen pa gen santiman pou gason. Mwen pap ka wè. Epitou, mwen gen mennaj mwen deja, men s on fi pa m li ye tou. On fi menm jan avè m li ye men m pap ka wè l. M pa gen santiman pou gason ok. Fi? Wi. Banm di w, on gason ki rele fi oubyen? Yon fi, yon fi, yon fi, ok. On fi, on fi, on fi parèy mwen ok. Se kòl swa. Paske gen kèk bagay m bezwen jere, epitou m bezwen jere vi m. Men pa panse konsa. Nou toulè de jèn. Ou pa konn kisa lavi rezève pou nou. Eseye reflechi yon lòt jan. Sa yo pa konsène m. Talè, ban m di w yon bagay. Se vre m jèn, m lekòl toujou, men fò w ka eseye konprann. M prèske fini. Sa vle di, ka tann yon lè, epi e nou gen anpil tan nou ansanm. Ka tann yon lè konsa. M al chache travay, e m byen kwè ke m ap jwenn, epi lè sa m ap ka ede w plis. Ou tande sa m di w la? M pa konprann, m wè w vin pi fre de jou an jou. Lòtrejou la, m rele dyab la, m fè l pote sa pou mwen. Depi w wè sa sou mwen, ou mèt konnen se yon dyab ki devan w la. Mistik anpil! Si w vle kounya la, kounya la m montre w mèvèy. Ou mèt montre m li non. Ou pa, ou gen kran? Pou zanmi ou pa ka fè m mal. Èske w gen kran? Yeah. Ale wi. S'il te plaît. Non. Fè sa pou mwen. Non, monsieur. Jeune homme, m pa konnen. M ale wi. Sa vle di ou gentan bliye non m la menm? M pa bliye non, men m pa sonje non, m pa sonje. Bon. Kisa m prezante, kisa pou m fè, epi pou m, sa, èske se sa m di w la ki pa fè w plezi ou kwa? Non, ou pa tande sa m di w la tou, m pa gen santiman pou gason. M eseye konprann ou, m toujou, m tande tout sa w di non, men se kapab m pa kapab, ok? M ale. Ou serye la? Wi. Oh. Ebyen ok dakò. Ale wi. Jisteman, jisteman kè m renmen w fè sa w vle avè l. Pa vre? Bèl jounen, mèsi. Kiyès ou wè la? Jemima? Ou rekonèt li? Wi. Ou ta vle yon ti enfòmasyon de li? Wi. Sèl sa mwen ka di w, bay demwazèl la vag. Lè w pa kwè Bondye ka voye yon lòt moun pou ou, yon lòt moun ki plis nan sans ou. Wi. Yon lòt, anfen, ki konn kòman pou l trete w, pou l trete w, pou l konn kòman pou l jere w byen. Se rezon sa ki fè m ap di w, m ap konseye w pou w kapab ba l vag. Afè y nan la ka, atche, kote w jwenn bagay sa pitit? Afè kozè y la ka bòkò. Bòkò te ka tiye w, ou pa menm konn si se moun, si se yon moun li ye tout bon vre. Dèfwa, ou konn wè y ap mache konsa, y ap di bòkò, bòkò. Se vye espri ki soti anba dlo, ki moute sou tè a, ki vin pale ansanm avèk nou. M konprann madam. Se vye moun malfezan. Li sot fè yon bagay devan m la, m etone. E daprè jan m tande w di, li fè sa mouchwa vini nan men l. Lannik lonje men l konsa. Enben, yo pa moun, yo pa moun. Pa sa m, sèl konsèy m te ka ba w, ay legliz priye pou chanje vi w, pou Bondye ba w yon moun. Lè sa vi nou ap pi bèl. M pa ka tann ankò, m pa ka tann ankò. Men ou pa ka twò prese dè dwa lavi konsa. Lavi pa mande pou twò prese. Sinon w ap pran echèk. Eseye konprann. Nou pa ka pale anpil. M fin di w sa m t ap di a byen si. Ban m yon ti chans. Èske yon jou, yon ti diskisyon, paske m lekòl toujou, m poko ka travay pou mwen fè lajan, èske yon jou ou p ap anvi kite ansanm avè m? Mwen m panse ke nou de a n ap toujou ret sou li. M mache legliz chak dimanch, m pran 2 timoun mwen yo m al legliz. Si w vle w ka vin vizite nou. Sa Bondye fè pou ou la, li te ka tiye w tou. Li te ka tiye w. M konprann, m konprann. Sof ke m gon grenn bagay pou m fè. M aprann konsèy ou ban m yo, paske ou gen timoun tou. M aprann konsèy ou ban m yo. Men, m pral kreye mwayen pou m wè kòman m ka, m pa pral nan kesyon maji, ok? M pa pral nan kesyon sa ankò paske jan m wè bagay sa ye la, mwen m etone. M pral chache, rechache wè fi ankò, petèt sa ka rive volonte ka pa chwazi renmen m ankò, yon dènye fwa m ap pale avè l, men m pa pral nan kesyon sa paske jan m wè bòkò sa fè seri de bagay la mwen m tèlman etone. Se manzè sa ki gen pou detwi fanmi. Li gen pou li vin kote m. Se ou kap, se ou ki pral mennen. Menm ke w wè tout bagay poko regle, sa gen pou fèt. Ou tande sa m di w la? Wi. M pap ka rete non. M prale. Byen ok. Mwen ale. Pa gade dèyè. Wi. Mèsi bokou, wi. Dakò, pitanm. Dakò, trè byen. Pitit gason. Mèsi bokou. Ou wè jèn gason an di konsa, li mesye a annik fè men l sa, mouchwa parèt. Yo pa moun vre. L ap mache, ou konn se moun li ye, bon. Humm ou nan erè humm. Antouka mwen se Bondye map sèvi map kontinye sèvi Bondye pi fò paske jan lap pale a genlè genlè se la fin du monde jan bagay la ye a genlè se la fin du monde la fin du monde pwòch. Waw kisa m pou m fè M renmen fi a m di l sa Gon kay previ ki bare lanmou ke m gen pou li a. M pa wè kisa pou m fè. Èske m tcheke yon moun pou l ban m yon konsèy ou kwa? Bagay sa genlè m pa ka fè l pou kò m. Anfèt, ban m tcheke yon moun.